twòp monchè. Non, m wè ou vin pa dous kounya. Sa t gen de bagay sa, pa m wè ou pa dous ankò lontan, m panse ou te dous wi menn. E pa konsa menn. Bon, ou fin bwè bagay lòt di l pa dous. Non, wè, sa fè m bwè l la e dous mwen l pa dous mwen l sanble. Èske m janm bwè nan bwase pou bagay sa? Ebyen pa mwen t bwè l non menn. Sa m pa dous menn. Ah monchè. M pa renmen stil ou a menn. E pa sa monchè, e pa sa. Si bagay la pa bon m di l pa bon menn. Sa k gen, sa k gen? Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Yo, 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 yo. Veye bagay la menm, veye bagay la papa. Mwen t ap ba w bagay kounye a w ap fè m apre sa k gen menm? Tann mwen la monchè, e pa sa, e pa sa m ap bay fanm nan monchè, e sa m pral bay. Yo, fèt atansyon papa, fèt atansyon freo, fèt atansyon menn. Poze menn, poze menn. Pa gen pwoblèm. Se fèt atansyon a refèt la papa. Hey! Woy! Sa pa fèt monchè. Hey, hey, hey! Mèt mazel kanpe. Hey! La nèg wè fanm ap poze men la fèt nan bay. Sa pa fèt. Sa yo fè pou achte nèg la pote l bay fanm menm. Ki bagay sa? Ki bagay mawozo misye ap fè la? Non, sa pa ka fèt papa. Kote Bondye pa non non frè papa la menm. Frè papa la menm freo. Non papa la menm pa konn. Baz papa la menm papa. Jenou m fè mal. E pa sa monchè, si w gon flè nan men w, w ap bay fanm nan flè, flè a pa ka ba li flè la monchè, mwen sa m ap pran mwen menm. Non, de fanm, non, non freo non. Ki, bon, bay fanm nan flè la, w di flè a non, men kisa m ap bwè menm? Non monchè, pa fè sa patwon, pa fè sa, men kisa m ap bwè? Ou dèyè fanm kounye a ou ata reflè nan achte a pou ba li. Yo, yo, m ap dèyè monchè. E pa konsa pou pale avè m monchè. E pa konsa men, e pa konsa, ou wè lè bagay nou fè la demen afè fanm pa mele ladann menm. Blagè, èske w te met nan kòb la? Kòm m pa t met nan kòb, non pa fè m bagay sa menm, pa fè m, pa fè mwen menm. Blagè, konbyen kòb ou te mete? Afè jim papa m pa negosye a fanm, m pa negosye a fanm papa m. Konbyen kòb ou te mete m ba ou? 10 goud m te mete menm. Yo, yo, han. Se pa nan afè m sa m achte a non frè. M achte afè m pou m bwè m se fanm la pote l bay menm. Yo, ban m silvouplè, tanpri frè. Lage ou mèt lage l ban m patwon. Lage l ban m patwon. Ou redi nan menm twòp. Ou mèt lage l ban m patwon, nou p ap nan bri lage l ban m, ou mèt al koze a fanm mwen patwon. Se. M santi m wont anpil, misye pa sipoze fè sa menm mesye. Bebe, cheri, tann mwen pale w. Bebe, eskize m cheri, eskize m, e pa fòt mwen. Poukisa w di w eskize w la? Cheri solèy la cho, vin la, nou ta vle fè yon ti pale avè w ki vrèman espesyal. Vin la, vin la bebe. Cheri vin la. Vin la cheri. Pa prete m la, e nan wout mwen m prale, mwen vrèman prese. Cheri solèy la cho, ou mèt vini boo, ou mèt vini. Men di m sa w ap di m nan rapid non, poutèt lè m rive, m nan wout mwen, m prese. Cheri, m vle mande w eskiz anpil. Poukisa eskiz la? Non, m vrèman santi m wont. M pa t mande w. Li mèt cheri, m sipoze mande w eskize paske m ap di w yon bagay tou. E pa reflè la m t ap ba ou cheri, e flè a m chwazi pote pou ou. Yon nèg lèd tankou w, sa m te ka wè, kote m ta prale avèk flè la? Men reflè la m te ka bwè, petèt chalè a cho nan fenèt la. Cheri, m lèd. M lèd. Men pa gen pwoblèm, m lèd. M lèd. Yo, depi maten m kanpe la menn, yo. Chè menn, nou kanpe san anyen nan men nou menn. Se la mwen tire nou apa menm. Olye di n pa pase nan zòn nan la menm nou papa. Sa w panse menn, n ap desann oubyen n ap kanpe la toujou menn? Ann fè yon ti kanpe non paske gen yon mèt toujou ap sot anlè ap desann menn so ann rive la pou nou wè papa. Men yon sèl la li ye papa. Ebyen si yon sèl la li ye, ann swiv pou nou wè. Kote l tonbe l tonbe se yon sèl. Non monchè mwen k ap jere monchè paske mwen vin konèt. Toujou, toujou, toujou mete w, mete w. Ah monchè menn poze w. Ebyen ok, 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 pa gen pwoblèm. Tann li vini, tann li vini. Sa l bezwen la chwazi. La chwazi, pa gen pwoblèm. Ki dam nan m t ap di w la ye menm? Se toujou bagay menn. Se toujou pran pòz devan menn. E sa m di w la menn, misye kèt menn. Bondye, fè l pa t dakò avè l non Jezi. Jan m renmen ti dam sa menn. Waw. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Waw. Ki kote w abite nan zòn nan? Likas. Waw cheri. La fanmi Likas w abite? Wi. Waw jis. M ta renmen konn kote w abite a wi, l ap posib? Yon jenòm ki lòt bò a, kisa li vle? Bon, li se zanmi m, so M te kanpe la depi maten an san. Misye toujou pran plas devan menm. Waw! Depi lè map vini an bon ti gason an m gentan epate pou li. Li menm m ta renmen konnen. Yo, sa w vin di m la menn? M pa di w konsa ban m al anvan menn. Sa k genyen, sa k tonbe menn, sa k tonbe menn? Pale, pale cho menn, pale cho, petèt ou konnen solèy la cho menn. Pale cho menn, sa k genyen? Li pa di anyen non menn. Li je wi menn. Li je wi menn. Tout bon? Kote l, kote l, kote l, kote l? M wè l te kanpe devan, li je wi menn. E vre? Li kanpe devan, wi menn. L ap tann mwen devan? L ap tann ou devan, wi menn. Ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. Bonswa cheri, kòman ou ye? Bonswa, trè byen. Waw cheri, m pa ba w manti. Mwen si tèlman etone lè ou pase sou mwen. Anfen, se ti kè m ap tonbe m cheri. Pa pase m. Wi cheri, pa pase w? Pa pase m cheri. Poukisa alò pou pase a? Jis m si m pa t vini, ou pa t gentan di se mwen ki te pou ale avan. Non, paske m te wè w te akonpaye m. Wi. Waw cheri, m pa ba w manti, solèy la tèlman cho, an n fè ti mache cheri. M gen de pawòl m pale avè w. Ann ale cheri. Cheri, m pa ba w manti. Ou wè lè m ap gade w, m fou. Franchman. Ou sûr? Wi. Waw, cheri. Lage yon ti lonbraj, cheri. Ebyen, ann ale priye monchè. Waw. M pa kwè bon e manman ki fè w non, cheri. Sa se yon zanj. Paske pou la premye fwa ke m wè manman sou latè konsa. Li menm pou mwen pou la premye fwa m wè yon zanj sou latè konsa wi. Aprè sa? Wi, aprè sa mwen kwè. Waw. Èske w kwè, èske w kwè, èske w kwè nan tèt ou, Bondye di a, cheri? M kwè ladan l tou. Aprè sa? Wi, mwen kwè. M ka poze yon kesyon? Wi. Èske w renmen m? Ban m di w, depi lè m potko wè w la, m te gentan renmen w avan, cheri. Cheri, m pa kwè sa non. Èske w potko wè m? Non. M te gentan nan may mwen, m potko menm wè w. Vrèman? Wi. Waw. Cheri, jis nan tan n ap viv kounye a la, pa gen afè bagay sa yo. Ou vle di w tout pou mwen? Wi. Waw. Cheri, m pa ba w manti. M vrèman alèz. Mwen tou. Waw. Se trè bèl fi sa, cheri. Depi m bò kote w, cheri. Toujou alèz. Wi. Sa n ap fè pou relasyon sa te fèt, cheri? N ap fèt ansanm, donk pa kontinye, cheri. Vrèman? Wi. Waw. Ok. Cheri, ann ale non. Ti mache, n ap fè ti mache. Ann fè ti mache. Si m pa ta fè mache pou kontan kontan avè w. Si w vle. Ah cheri, men lonbraj la la, ann ale. Ah non, bebe, ou mèt ale, ou mèt ale. Hey, hey! Woy! Cheri, ann ale, bebe, pa fè sa, cheri. Poukisa w retounen? Hey, hey! Woy! Mesye, anba gon plas, plas la tèlman bèl. Anba gen limena. Nou konn de limena? Yo. 4 pa 4. Pou m pa di 4 pa 4 ankò, anba gon katye medam 8 pa 8 mesye. Mwen pral anba, mesye, mwen prale. M pral dekouri, m pa. Ka benyen, ka benyen ou pa ka benyen? M prale, m pral anba. Ka benyen ou pa ka benyen, wè. Nou prale. Ya, tu vois. Èske nou prale, mesye? Èske nou prale? Reponn mwen. Si nou prale, mesye. Nèg ki timid pa ladann. Mwen m devan. Mwen m devan. Mwen prale. Mwen m devan. Mwen pa prale. Mwen m rete. Mwen m rete. Mwen m rete. M te di mache a pantalon. Mwen m rete. Mwen rete. Mwen te di papa. Mwen rete, rete, rete. Mwen rete, papa, mwen rete. Ah, monchè, men. Hein? Ah, ok. Pwogram nan te bèl dimanch lan, m pa t konprann Sexy. Kijan Sexy te ye la? M pa wè koulè, gade kijan l vini, yon vye bo nan pye. A m pa renmen bagay sa menm mwen menm. Ah, bagay sa te vrèman bèl. Bon, ann pale de ti gason an. Ou bliye ti gason an? Ti gason ki te sou jipèt blan an. Sa te vrèman bèl. Si l te bèl. M te fou pou m mande l nimewo telefòn li. Mwen m gade l anfen. Wi. Li t ap gade m, li t ap souri wi. Men m te mezi mande l nimewo telefòn li, m pa gen kòb pou m mande l nimewo telefòn li. M ap retounen nan pwogram nan dimanch pou m ka jwenn li. Pou m pa pran nimewo sa a. Fò m jwenn nimewo a dimanch. Ann fè bò isi. Non, papa, mesye, m fè sa, mesye. Ann fè bò isi pito, mesye. Ann fè la, men lage plizyè medam wi. Oh, madam, kòman nou ye la? Nou pa pi mal non. Kòman nou ye, cheri? Kijan w ye la? Bon. Bon, sa Kòman w ye? M vini la, m pa fè w manti, franchman, mwen gade tèlman etone. Pa gade pandan w ap di sa, kite madanm ou lakay ou avèk pitit ou. Non, franchman, m gen dwa kite madanm lakay. Ou konnen tout sa k pase la epi mwen chita la. M pa renmen nèg ki gen madanm. Santi tou nan sans mwen anpil. M pa renmen nèg ki gen madanm non. Cheri, cheri, madanm nan men sa l ye. Se mwen menm, se ou menm. Depi ou konprann mwen, w ap vin madanm mwen. Sa pa yon pwoblèm pou m gen madanm. M ta renmen sè m pou ta gen. Se vre? Èske ou kwè nan tèt ou ke w ap fè m konfyans? Oh wi. Ou kwè sa? Ou ka prete m yon seri? Bon, se te son etwal ki te desann nan kabann nan, wi cheri. Ok. Cheri, ou konnen m jis ap pase la epi m wè w chita la, bon. M jis wè w poukò w, m ta renmen chita bò kote w la. Plezi, ou ka chita. M kapab chita? Bon, ak kondisyon, si m chita fòk m ta pase men nan kou w, wi. M pa kwè l ap posib non, men chita dabò. Bon, cheri, si m pa pase men nan kou w, se si m p ap chita. Ok, chita. Sa w fè la menm? M poze. Ok. Bon. M ta renmen poze avè w kòman? Vrèman? Wi. Ebyen, m ap kontan. Sa w panse si toutfwa m chita bò kote w la epi. Mesye, lè m tande nèg yo t ap jwe kò yo, apa lè fanm yo t ap prale mesye, ke m te ale tou mesye. Ban m avanse. Yo, patnè, men madanm poulòp sou la papa. Si mwen menm kraze baz ou konn. Madanm poulòp sou la paske mwen sou la. Kòman sa menm? Èske ou konnen m gen madanm menm? Baz se m di w la menm. Ou konnen m gen madanm menm? Si mwen m kraze baz. Sa misye, èske ou konnen m gen madanm? Kòmsi ti fanm sa m gen nan menm la, ou ki ta vin di m gen madanm nan? Pa ka wè san menm. Mennaj mwen byen renmen m, ou mèt fè sa w vle. Cheri, sa m tande la? Sa k pase cheri? Ou pa tande sa lòt jenòm nan sot di la? Jis se renmen l genyen konsa l ye, chak fi l wè m ap koze li toujou bezwen pou l kraze m cheri. M pa kwè l t ap vin ba w manti konsa kanpe la. Ah cheri bon w di w renmen m anpil. Son moun konsa l ye menm. Ou menm bliye w pa madanm sa menm dèyè la. Jilèt ki nan men, jilèt nan men, l ap vann patnè. Jilèt ki nan men, m ale. Ou sou wi. Son moun konsa l ye menm. Ah cheri. M pa ka bay manti sou ou cheri, m pa ka bay manti. Konsa w te di w renmen m anpil la? Sa ka rive. Ah cheri, pa vle di bon moun ou anpil non, poukisa w ap fè sa? Ou ka bliye tout bagay tande, son moun konsa l ye nan zòn nan, misye tèlman tripotay nan zòn nan pa gen moun vle wè l. E pa mwen menm sèlman ki fè sa non. Wi cheri, m pa pou ki rezon ou ta pa jan ansanm avè m konsa, si ke ou yon moun pa menm rekonèt li, se ke lè de moun ap pale. Kisa w vin di? Ou pa wè ou tounen vin kote m nan? Kisa w vin di m nan? Kijan m pral konprann ou la? Se de mafya nou ye. Pa bay tèt ou pwoblèm cheri. Mwen pitit. Cheri m ba l cheri. Bebe. Yo, yo, ou mèt poze w, ou mèt poze w. Ou wè sa w fè a w ap peye l.